la première dame de la République, Martine Moïse, enben, li kite peyi a. Li kite peyi a. Maten an la, Martine Moïse, Martine Moïse, m pa konnen, èske se sou lòd lajistis, èske l te pale avèk lajistis avan l ale, Martine Moïse et ses enfants, yo kraze rak, y ale Miami, nan menm avyon ki te mennen l vini an. Natirèlman, men chen lakay li, li kraze rak. Enfòmasyon, Madam Martine Moïse kite peyi a. Martine Moïse et ses enfants et ses gardes du corps, enben yo pran avyon maten an la nan ayewopò entènasyonal la, akonpaye de ses enfants, avec son chien, ok, son petit chien, ok, li kite peyi a. Ah, menm a chyen an l ale. Maten an. Menm a chyen an l ale. Menm a chyen lakay li a l ale. Sa vle di ke, èske se laperèz, kisa k pase egzakteman? Men lesansyèl, yon fè klè, se ke Martine Moïse et ses enfants, yo ale Miami, en direction de Miami, yo kite peyi a, ok, èske jistis te gentan pale avè l? Èske dcpj te gentan pale avè l? Kisa k pase? Èske se randevou medikal li genyen? Paske nou konnen ke se yon temwen kle nan kad asasina ki fèt sou prezidan Jovenel Moïse. Donk Martine Moïse li menm, enben, li kite peyi a maten an la, Louko Désir. Kidonk, en direction de Miami, ok, en direction de Miami. Donk, se sa lenfòmasyon, Martine Moïse, enben, vwayaje avèk timoun li yo ak tout ke l te genyen nan kay la. Enben, e ou di m li pati a chen yo oubyen a chyen an? E natirèlman, e nan enfòmasyon n genyen, e nou pa konnen, se pa, nou pa konnen si te gen plizyè chen, men se kanmenm te avèk yon chen m konnen. Ok, yon chen ayisyen oubyen yon chen etranje? Ki chen li ye? Ou pa gen enfòmasyon? Bon, kanmenm, chen ki te, alò, chen yo te genyen an, yo vwayaje avèk chen an. Avèk chen an. Yon ti chen oubyen yon gwo chen? Chen an pa t pran bal, chen an pa t pran bal. Èske se yon ti chen oubyen yon gwo chen? Antouka, Martine Moïse, Martine Moïse kraze rak, èske li kraze rak pou de bon, èske li kite peyi a e li p ap tounen ankò? Ok? Donk, anpil kesyon ap poze jounen jodi a la. Èske Martine Moïse kraze rak pou l pa tounen? Nou pa konnen. Men lesansyèl, un fait est clair, Martine Moïse kite peyi a e en direction de Miami avec ses gardes du corps et ses enfants, enben, pou l al rann li Etazini Damerik, en direction de Miami. Èske se randevou medikal? Èske se randevou medikal? Ki randevou li ye? Men un fait est clair, Martine Moïse kraze rak. Ok, ki lòt enfòmasyon ke w genyen, donk, Esaü? Bon, Esaü gentan kraze rak tou. Donk, Esaü kraze rak. Non, men kounye a la, la kesyon se, èske se pa pou l rete, vwala, paske li gen dwa se te nan fineray mari l li te vini, epi pou l tounen. Trè byen. Alò, madam, mesye, lenfòmasyon, donk, e ba Esaü te la. Alò, lenfòmasyon, madam, mesye, se ke, donk, madam Martine Moïse, donk, la première dame, donk, de l'ancienne première dame de la République, wi, Esaü Sosa, ki M te nan machin, m t ap debake, ou konnen. Bon, ou konprann? Donk, m te nan blokis, ou konnen, gen yon machin ki an pàn, e sou Dèlma 60 lan. Alò, nou pa tann sa ka tann nou rive la, chèf. Non, kòmsi gen enfòmasyon gen, ou pa vle. Ki pa ka tann? Ou pa ka tann, monchè, ou konprann? Gen enfòmasyon ki pa ka tann, èske ou konprann? Donk, èske ou konprann? Donk, te oblije ba w enfòmasyon an. Alò, la kesyon, anfèt, ke n ap eseye. Paske sa ki enpòtan nan enfòmasyon, se ke. Alò, se swivi sante, se swivi sante, e se la, se selon enfòmasyon ki la. Wi, se swivi sante. Presizyon? Presizyon, se swivi, se swivi sante. Swivi sante. Wi, swivi sante. Donk, pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove, ok? Pèp ayisyen, Martine Moïse pa sove. Ok? C'est ce qu'il faut, c'est ce qu'il faut retenir. Paske sa, enfòmasyon ye. Wi, alò se pa sa. Alò, natirèlman, Martine Moïse pa t gen dwa ap deplase la tou pou peyi a pa t konnen, non. E kòmsi se an katimini Martine Moïse ale la, wi. Ou pa konprann sa vle di, non? Non, men li pa t oblije bay yon konferans de près pou l di l ap soti. Non, men te dwe gon nòt sòti, zanmi m. Te dwe gon nòt k ap sòti. Èske te gon nòt ki te sòti pou te di l ap vini? Kòman sa? Oh, li vin nan fineray, li tounen, piske li malad, li blese, enben li tounen pou l al kote l te ye a. Non, ekip kominikasyon premyè dam nan, li gon ekip.